Zanmi pa m, mouvman sa w ap fè a vle di kisa? Mouvman sa la n ap fè a la, li vle di se ke nou gen yon reskonsab ki pran peyi a, ou konprann, ki kenbe l an otaj, ki kenbe peyi a se pou li. Ou pa konprann? Ki fè sa l vle avèk peyi li, li moute gaz li lè l vle, e l moute kòb ameriken lè l vle, gaz la li moute ou pa ka jwenn li pou sèvi, pa gen moun ki ka jwenn li pou sèvi, ou pa ka al travay, lekòl la te konn ouvri an oktòb, oubyen l te konn ouvri an sektanb, kounye a la nèg yo pase w 3 oktòb, kounye a la men nèg yo voye w jis 3 novanm ankò, men nèg yo pran Ayisyen pou yon kaka menn. Ayisyen pa yon kaka. Ariel Henry kilè kote l chita lakay li a li menm l ap l al lòtbò al manje kaka nan mouda blan yo. Paske, w konprann, al manje chawony nan mouda blan yo, pran blan an pou l reskonsab oubyen pou pran blan an pou l mete sou li. Men nou menm nou pa pèmèt nou fè sa nou menm bò isi a. Ay, ou konprann, Ariel Henry pa janm wè moun Dèlma 33, moun Kafou Senlwi janm kanpe pou kaka, pou kaka ti kòb nan men l. Ni tou pa devan l al mande l lajan. W konprann? Il fo ke misye gen sitwayen nan peyi a, il fo ke misye respekte figi sitwayen. Ok? M ta swete ke nèg yo pran sa o mye pou sa pa rive pi lwen. Paske sa prèske pou rive pi lwen la. Paske de jou an jou, jwèt la ap gaye nan men yo. Ok? Malere fin peye kòb antre lekòl, fin fè tout bagay antre lekòl. Kounye a, ane lekòl sa a, ou kwè l pral pase nan mouda nou? Non, l p ap pase nan mouda nou, nou p ap travay pou boujwa. Epi n ap di Ariel Henry, si l panse se manti n ap pale, li mèt pase la a Dèlma 33 la. Bò Kafou Senlwi a, li mèt pase, n ap tann li la a nou menm. Ok, l ap fè sa li vle avè nou, kòm li menm se sa l bezwen fè, e babekyou l bezwen manje avè nou, l ap manje, l ap fè, l a touye nou, l a fè sa l vle avè nou, oubyen fè vyann santi a. Men kisa w ap tann li la a. Men kisa w ap voye di tout zòn ki poko pran responsablite yo? Ok, yon zòn ki poko pran reskonsablite l, ki santi sa pa bon pou li, se paske Ariel Henry mete nan men l, li ba l pou l manje, li ba l pou l fè tout sa pou l fè. Ok? Paske yon nèg tou ki wè mouvman an pa bon pou li, l ap mache tire sou pèp la, oubyen l ap mache tiye pèp la, paske mouvman an bon pou li, Ariel Henry mete men sou li. Enben ou wè moun sa yo, lè n ap mache pran yo, n ap mache pran yo nòmal. E n ap mache pran yo nòmal, n ap tire yo, n ap manchèt nan mouda yo, sa manchèt nou ka goumen, n ap rache yo. Sa vle di mouvman sa se pou gaz la bese oubyen pou Ariel Henry Nou mande chanjman nan peyi a pou tout bagay vin nòmal jan yo te ye a. Pou tout moun viv nòmal. Jounen jodi a, lontan w te konn ap lwe yon kay, yon chanm kay, pou 1 an, pou konbyen kòb? Pou 3000 dola. Kounye a jodi a m ap lwe yon chanm kay pou 15 mil, 20 mil, 25 mil. Ki pa ka itil mwen anyen. M ap peye yon lekòl, m te konn peye yon lekòl pou 2 gouden, kounye a m ap peye yon lekòl nenpòt 15 mil pou yon timoun, 25 mil dola pou yon timoun, li pa menm aprann anyen. Anki sa se chawony yo fè avè l lekòl la mwen, ban m pwogram, ban m lòt bagay, se sa yo fè avè l mwen. Se boule lajan m. Ok! Gade, Ariel Henry, m pa t konnen l te prezidan, ni tou m pa t konnen l te eli nan yon pouvwa. M pa t konnen l te fè eleksyon. Zafè Ariel Henry pa ka jere peyi a, bay yon moun ki ka jere peyi a, pou l jere peyi a. Oubyen kite pèp la chwazi moun ki pou jere peyi a, pou l jere peyi a. Finalman, si w ta gen yon dènye mo w ap voye bay pèp ayisyen, se kisa l ta ye? M ta swete di pèp ayisyen, an nou met tèt ansanm, an nou gwoupe nou, nou met tèt ansanm pou nou chanje sa, paske sa pa bon pou nou menm, li pa bon pou nou, li pa bon pou yon lòt tou. Ok, m ka eseye konprann gen moun ki pè, ki ka pa vle pran lari a, gen moun ki pè pou yo pa mouri, pou yo pa pran lari a. Mwen menm m gen dwa chwazi m pa pè, m vin revandike pou sa nou bezwen. Ok, nou pa vin revandike pou Ariel Henry ba nou lajan lakay li non, pou l ba nou byen li non, nou vin revandike pou Ariel Henry desann bagay yo. Ou konprann, retire pye w nan bagay yo, mete kò w deyò. Bay yon moun ki ka fè l, bay yon moun ki ka jere peyi a, jere peyi a. Si anyen pa di, pwochèn etap la se kisa l ye? Peyi a ap rete jan l ye a la. Si pa gon bagay ki di la, l ap rete jan l ye a la. L ap mobilize pou l ap, de jou an jou m mèt di w sa l ap vin pi di. Paske gon lè k ap vin la, Ariel Henry p ap ka pran lari, moun li yo p ap ka pran lari paske n ap mache pran yo. Mèsi bokou. Dakò. Sa se Dèlma 30. Wout Dèlma 30 sa li enpratikab. Li enpratikab. Ou pap ka pase. Wala. Yo mete chèn. Dèlma 30 lan sa pa egziste. Wala. Dèlma 30 pa egziste. Wala, ou wè. La, Dèlma 30 bare. Enben fè m di non, m ap viv nan lavi m renmen m renmen moun ki renmen m. Prezidan sa yo vòlè yo menm, yo mete Ariel Henry, Ariel Henry, premye minis, Ariel Henry vòlè tout kòb nou nèt. Kounya l al mande pou nou epi l manje kòb la l mete l lakay li. Kounya nou menm nou mande la, n ap goumen pou peyi nou an reyalize. Yon lòt moman, yon lòt vi. E mesye, sa m ta di senpleman, mesye Ariel Henry ka mouri menm jan ak langèt parèy li a. Ni bank, ni tout kote, machann sa yo, yo tèt di. Yè, kòmandan Ronald pase la, l tire sou nou, li ba nou bal kawotchou, li ba nou gaz. Wè la, klèb k ap fonksyone chak swa yo, kote yo jwenn gaz? Nou menm nou pa ka jwenn gaz, gaz ap moute byen tèt nèg sou nou. Ariel Henry ap peye moun, bandi Matisan vin tire sou nou la. Se sèl sa m t ap di, swa li ye.